Bonjou, bonswa entènèt, depandaman de lè ke w pral gade videyo sa a. Bonjou, bonswa tout konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, kèlkeswa kote w ye. Nou vrèman kontan yon lòt fwa ankò pou nou kapab pale de yon sijè ki ekstrèmman enpòtan nan moman an, ki se natiralizasyon. E nou pral pale w de natiralizasyon, ki avantaj ke l gen e ki dezavantaj ke l gen tou. Ou menm nan moman ki ap viv nan peyi etranje, nou kapab di w se youn nan posibilite si w jwenn pou fè l, pwofite fè l, paske jan m te deja di l nan yon videyo ke m te poste, natiralizasyon an li menm ki se yon ak jiridik ki pèmèt ou jwenn yon seri oubyen w benefisye yon seri de privilèj nan peyi kote ke ou menm w ap viv lan. Nou t ap fè yon koudèy sou Wikipedia, li menm li di la naturalisation est un acte par lequel une personne acquiert volontairement une nationalité qui n'est pas la sienne par le simple fait de sa naissance. E nou vrèman kontan, yon lòt fwa ankò, ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, pwofite fè sa kounya la, yon fason pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou epi resevwa notifikasyon sou chak videyo ke nou poste. N ap tounen nan yon ti tan ki pa twò long. Yon lòt fwa ankò, nou salye tout konpatriyòt nou yo, jan n te deja anonse l nan tit la, nou deside jounen jodi a pale de natiralizasyon e ki moun tou ki kalifye pou kesyon natiralizasyon an. De nos jours, nou gen anpil konpatriyòt nou yo, yo menm ki deside pou yon rezon oubyen pou yon lòt, kite peyi Dayiti pou yo kapab al chèche lavi miyò nan peyi etranje. Enben, aprè ke moun sa li menm li fin jwenn rezidans li pou l kapab gen aksè avèk yon seri de sèvis ke natif la oubyen pitit tè a genyen, li konn nan obligasyon pou li kapab natiralize li menm pou l kapab gen menm dwa, pou l kapab jwi menm privilèj ansanm avèk pitit tè a. E se rezon sa a ki fè ke nou menm nou jije li ekstrèmman enpòtan, e sitou ou menm nan moman an ki deside e ki ap panse pou w kapab natiralize, enben ou kapab antre an kontak ansanm avèk yon avoka oubyen mande konsèy pou w kapab konnen ki desizyon pou w pran nan moman egzat la pou evite pou w pa pèdi privilèj. E nan peyi Brezil li menm gen anpil Ayisyen nou kapab di jounen jodi an ki nou pran l kòm egzanp ki deside natiralize. E gen anpil peyi avèk paspò l lan ou gen posibilite pou vwayaje ale nan yon lòt peyi ke paspò pa w la pa t ba w dwa. Nou kapab pran pa egzanp jounen jodi an avèk paspò Chili a, ou gen anpil peyi ke w kapab vizite, ou pa bezwen viza, oubyen ou kapab jis retire yon viza elektwonik pou ke ou menm ou kapab vwayaje al vizite peyi sa. Yon dezyèm egzanp ke nou genyen ki se le Brezil, enben avèk paspò pa l la, ou kapab ale nan anpil peyi an Ewop san ke ou pa bezwen viza. Enben jounen jodi a, li ekstrèmman enpòtan ou menm ki Ayiti ki t ap fè demand viza pou al Lafrans ou pat gen posibilite a, men si wap viv Brezil aprè yon nonb de tan ke w genyen nan tè a, ou gen rezidans aprè 5 an oubyen ou gen yon pitit nan tè a aprè 1 an ke timoun nan li menm li fin fèt, enben ou menm ou otomatikman kalifye pou w kapab fè demand natiralizasyon an. E li gen yon lòt posibilite ankò ke li ba ou, se si ke ou gen 5 an nan tè a avèk rezidans, Dè ke 5 an fin pase e ou kapab fè aplikasyon pou natiralizasyon an. Men n ap raple w ke Brezil ke nou te pran kòm egzanp lan, li menm li se yon peyi federal. Gen anpil eta ki gen eta yo yo menm ki otonòm, yon prensip ka yo ka aplike l nan yon eta e ke li pa valide nan yon lòt eta. Se rezon sa a ki fè ke nou menm nou di Kèlkeswa vil kote ou menm ou ta viv, si w nan Brezil, eseye enfòme pou kapab konnen kòman vil sa fonksyone epi konnen prensip yo. Gen anpil moun ann Ayiti e menm Etazini ki deside yo menm pou yon rezon ou yon lòt yo di yo p ap natiralize. Men gen anpil lòt tou ki jije l mal. Gen anpil moun ki an Ayiti, yo menm ki deside yo p ap natiralize, se pou yo pa pèdi dwa sivil e politik yo, paske yo jije yo kapab itil peyi yo, piske anpil moun ki ap viv deyò, yo anpil fwa pèdi dwa sivil e politik yo, menm lè konstitisyon an rekonèt doub nasyonalite an. Se rezon sa a ki fè ke nou menm nou di w, depandaman de objektif ou, de kote ke ou menm ou vle ale, de apatenans politik ou, li toujou bon pou w mande konsèy avan ke ou menm ou deside. Gen plizyè lòt fason yon moun kapab natiralize san ke li menm li pa deside oubyen san ke li pa t kalifye pou li. Li kapab ap viv nan yon peyi, nou kapab pran pa egzanp pou plis konkrè, e Afriken sa a li menm ki se Mamoudou Gassama, enben nan mwad me 2018, li menm ki te riske lavi l yon fason pou l te kapab e sove yon timoun 4 an ki te e nan yon etaj kote ke ki te ekspoze, enben tousuit aprè prezidan Emmanuel Macron te deside li menm resevwa nan palè prezidansyèl malyen sa a, li menm ki se te yon moun ki t ap viv san papye nan peyi a, enben tousuit aprè yo ta pral entegre l nan sèvis ponpye nan vil Pari. Se yon fason pou n kapab di w gen plizyè e fason ou kapab gen nasyonalite an. Pafwa, ou gen dwa envesti nan yon peyi, ou tèlman kontribiye nan kominote a, yo deside rekonpanse w. Ou kapab yon pwofesyonèl, peyi a jije ou se yon moun ki ekstrèmman enpòtan, yo ba ou nasyonalite a, yon fason pou yo kapab montre w ke sèvis ke ou menm ou bay, ke kontribisyon ke ou menm ou bay la, yo gen yon anpil konsiderasyon. Yo gen anpil apresyasyon pou nivo kontribisyon w bay nan kominote kote ke ou ye an. Ou kapab yon foutbolè tou, pou anpil moun ki swiv foutbòl, ou te gendwa pa t gen nasyonalite, nou ka pran egzanp, gen anpil brezilyen ki deside yo menm jwe pou lòt peyi, an fonksyon de kote ke moun sa li menm li leve an, an fonksyon de kote moun sa li menm li ap evolye an, enben sa rive souvan, jwè sa li menm ki konn ap jwe nan yon lòt chanpyona, enben seleksyonè peyi kote li menm l ap jwe a konn deside fè apèl avè l, enben jwè sa pou l kapab jwe pou seleksyon sa li konn deside natiralize dèke li gen paspò a, enben li konn otomatikman vin kalifye pou l kapab jwe pou seleksyon peyi kote ke li ap evolye a. Se yon fason pou n kapab di w, kesyon natiralizasyon an, li pa sèlman e pou kesyon enterè, men gen moun tou ki fè l, se yon fason pou yo kapab e montre gratitid yo avèk peyi kote ke yo menm yo ap evolye an. Jounen jodi a, nou kapab di anpil Ayisyen yo menm ki ap viv deyò, si ke se Ayiti ke yo te ye, sa ke yo vin ye jounen jodi a, yo pa t ap sa. Anpil fwa, yo konn pran paspò an, se jis pou yo kapab ede yon moun ki an Ayiti, ki bloke, pou yo kapab, e pwosesis lan kapab ale pi rapid. Se rezon sa a pou nou di chak moun kapab gen enterè pa yo, chak moun kapab ap viv yon sitiyasyon ki mande yo pou yo kapab fè aplikasyon pou natiralizasyon an. Nou espere ke nou nan yon pwochen videyo, an fonksyon de peyi kote ke w ap viv lan, nou ap kapab pale sou plis e sa ki gen pou wè avèk ki tip de dokiman ke ou menm ou ap gen bezwen pou w kapab e fè aplikasyon pou natiralizasyon an. Pou w kapab tou kalifye pou natiralizasyon an, fòk ou se yon imigran e anplis fòk ou gen yon nonb de tan ke w ap viv nan tè a, fòk ou rezide. E n ap kontinye, gen yon lòt aspè nou te vle e analize tou nan sa ki gen pou wè avèk kesyon natiralizasyon an. Gen moun ki deside yo menm pa egzanp ki se Ayisyen, ann pran pa egzanp si w ap viv Brezil, kòm se la mwen menm mwen ap viv, ki deside marye avèk yon Brezilyen si l se yon fi, oubyen si l se yon gason, li deside marye avèk yon Brezilyèn. Otomatikman ke moun sa, li menm li fin marye, li kalifye pou kesyon natiralizasyon an, se jis e ranpli kondisyon yo, tout dokiman, egzijans ke yo fè yo, se reponn ansanm avèk yo pou ke moun sa, li menm, li kapab e aplike pou natiralizasyon an. Men nou menm pa bò lakay pa nou, e enstitisyon ki la pou delivre dokiman yo, yo toujou delivre dokiman yo an reta, anpil fwa, konn mete Ayisyen sa ki deyò, ki bezwen dokiman nan yon moman kote ke li gon yon pwojè, yon bagay kèlkonk ke li pral fè avèk dokiman an, gen anpil difikilte pou l kapab fè swivi legal ke li bezwen fè a, paske anpil fwa lè enstitisyon yo an Ayiti pou yo bay yon dokiman, yo pran tan. Nou te vrèman kontan pou n te kapab pale de sijè sa a ki ekstrèmman enpòtan ki se natiralizasyon. Nan moman an, gen anpil moun ki fè l, gen anpil moun tou ki kritike moun ki natiralize selon avi yo, paske nou toujou ap li kòmantè yo sou rezo sosyal yo, enben moun sa yo ta met nan tèt yo ke se drapo peyi w ke ou pase anba pye lè ke ou deside natiralize. Men sa ke n kapab di w, ou menm ki ap gade videyo sa a, reyalite yo diferan. Anpil fwa, on bagay ou pa t gen enfòmasyon de li, ou inyore l paske ou pa t konnen, ou pa t byen enbi de kisa ke li ye. Men lè w vin gen enfòmasyon, enben, lè sa w vin konprann kisa ke li ye, enben, ou kapab deside. Li toujou bon pou w enfòme avan ke ou aji, epi toujou panse, pa aji avèk emosyon, men pran du tan pou kapab apresye sijè a oubyen dosye a avan ke ou menm ou bay opinyon w. N ap kwaze nan yon lòt videyo, sonje abòne avèk chanèl la, ou menm ki potko fè sa, ou kapab kite kesyon nou prè pou nou reponn yo, kite yon kòmantè, ou kapab like epi pataje videyo an pou l kapab rive jwenn plis moun e sansibilize plis moun sou sa ke nou menm nou t ap pale a ki se natiralizasyon.